Mèsi Bondye, nou beni tout moun la. N ap tann kèlke moun monte sou paj la la pou nou kapab kòmanse dezyèm pati emisyon an a la glwa de Dye. E nou salye prezans chak grenn moun. E chak moun ki la fè m santi nou la aswè ansanm avèk mwen. E ke non Bondye kapab beni pou si bèl emisyon sa. E detan ou an konfinman lakay ou, li trè enpòtan pou kapab viv reyalite sa. E kisa Labib di sou zafè fè sèks la? Se nan dezyèm pati a n ap antre jodi a la. E nou vrèman kontan dèske chak moun ansanm avèk nou. E silvouplè, kòmanse monte la, kòmanse monte, kòmanse monte, kòmanse monte, pou nou kapab avanse a la glwa de Dye. Nou salye chak moun k ap fè yon bon travay. Nou salye prezans chak moun tou ki te poze kesyon, ki kòmante pou nou menm. Nou glorifye le non de Dye pou sa. E fè m wè nou la ankò, fè m wè nou. Bondye beni nou, fè m wè nou. Nou glorifye le non de Dye pou sa. Fè m wè nou, fè m wè nou. Moun mwen yo, Bondye beni nou. E fè m wè nou plis toujou, nou di Bondye mèsi. Anvan nou kòmanse dezyèm pati an, kisa Labib di sou zafè fè sèks la? E nou gen anpil revelasyon nou pral pataje la. Sè Rosie Kerline François, Bondye beni nou. Madan Pastè, Bondye beni nou. E Modeste Classe, Bondye beni nou. E nou va kòmanse nan 2, 3 minit la, silvouplè. Avèk nou la, avèk nou. A la glwa de Dye. Kisa Labib di sou zafè fè sèks la? Sa se dezyèm pati an ke n ap kòmanse aswè a. Nou salye prezans chak grenn moun ki la. Nou nan 30 segonn ankò, n ap kòmanse, n ap kòmanse nan 30 segonn. A la glwa de Dye. Ok, nou kòmanse kounya la. Kisa Labib di sou zafè fè sèks la? E yè nou te pale sou definisyon syantifik la seksyalite. E anplis nou te defini spirityèlman la seksyalite atravè la pawòl de Dye, kisa Labib di sou li menm. E nou te rive nan 3 kondisyon Labib oubyen Bondye te gen entansyon pou li kapab dirèkteman fè lòm plezi e pou plezi tèt li tou. Kote nou te pale de Bondye te gen nan tèt li nan afè seksyalite a pou pwopaje la ras imèn, pou nou miltipliye. Nou te pale tou sou vrè amou, le vrai amour du mariage, Bondye te gen nan tèt li pou limanite. Nou pale tou pou s'exprimer l'unité entre l'homme et la femme. Epi se sou sa yo nou te fè anpil bagay yè. E nou te vle bay Sè Venit vèsè sa a ki se Ebre chapitre 3 vèsè 4. Chaque maison est construite par quelqu'un, mais celui qui a construit toutes choses, c'est Dieu. Se Bondye k ka konstwi tout bagay, se Bondye k ka konstwi tout avni moun ki la a la glwa de Dye. Sijè a di kisa Labib di sou zafè fè sèks la? Aswè a nou pral wè kèlke bagay ansanm avèk nou ki trè enpòtan e ou menm tou ki nan dimansyon wayòm Bondye pou kapab eseye konprann e sa nou ap pale a. Mentenan, nou pral wè le monde spirituel de la sexualité. Gwo pawòl nou di la wi, anndan tèm nan ki di kisa Labib di sou zafè fè sèks la, nou pral wè le monde de la sexualité. Le monde de la sexualité, mes bien-aimés, li genyen 3 aspè ladan. Li genyen 3 aspè ladan. Ban m reprann pou nou menm, le monde de la sexualité, li genyen 3 aspè ladan. Ban m redi l ankò, kisa Labib di sou zafè fè sèks la? Anndan li de dezyèm pati lan, nou pwal wè le monde de la sexualité. Le monde sexualité genyen 3 aspè ladan. Premye aspè li genyen an, Se aspè le monde spirituel positif de Dieu. Nou diw ke le monde sexualité genyen 3 aspè ladan. Premye aspè a li genyen le monde spirituel positif de Dieu. Dezyèm aspè a li genyen le monde spirituel négatif de Satan. Twazyèm aspè a, li gen le mond sosyal de lòm, ke nou va jwenn tou lè de aspè nou pale w la, anndan aspè sosyal la. Pa bliye nou di w ke nou gen yon tèm n ap trete pandan jou sa yo, Nou ap rezime tout paske nou gen anpil bagay pou nou ta di. Li di, kisa Labib di sou zafè fè sèks la? Nou te wè anpil bagay yè, e jodi a la nou gen anpil lòt bagay pou nou wè. Li di, Le monde spirituel de la sexualité. Nou di w nan le monde spirituel de la sexualité, li gen 3 aspè ladan. Premye aspè li genyen an, se le monde spirituel positif de Dieu. Dezyèm aspè li genyen an, se le monde spirituel négatif de Satan. Twazyèm aspè a, se aspè le monde social de l'homme. E nou konnen nan mond jodi n ap viv la la, mond sa a, li gen plizyè mond ladan ankò. Nou gen 3 gran aspè jodi a la nou pral wè, e m ta renmen w mete w o serye pou w tande sa, e aplike sa w n pral di w yo la, epi pou w wè si vi w p ap chanje, paske gen kèk kote w bloke nan lavi w, gen kèk kote w santi w egzajere ekonomikman, w egzajere santimantalman, w egzajere sou yon ansanm de kapasite negatif ki ap fèt sou lavi w, enben ou mèt konnen ke gen yon rapò tou ki gen dwa te fèt swa sou paran w, gen dwa gen yon rapò seksyèl tou ki gen dwa te fèt sou ou menm, paske gen yon moun ou gen dwa te frekante, gen yon moun tou ou gen dwa potko frekante, e ou ka vyèj tou ou poko nan gason, men dan le mond espirityèl la, ou fè sèks. Tout sa yo ka aji sou ou, paske gon nèg ou fin ou fin jwenn, gon gon fi ou fin jwenn, epi ou fin fonksyone avè l pa amou, pa nenpòt ki kondisyon an, epi sa pral echwe w, ou ka pase vi w pa janm marye, ou ka pase vi w ou pa janm reyisi ekonomikman, ou ka pase vi w ou pa janm reyisi sur le plan social, ou ka pase vi w ou pa janm reyisi sur le plan éducatif, sètadi ke tout syans ou fè, e ke tout kote ou branche, tout sa ou fè, epi anyen pa janm rive, ou pa janm ka travay, epi sa k pase la son alyans seksyèl ki fèt nan mond espirityèl la. Ke nou pral dekante l, èske se nan mond pozitif lan, èske se nan mond negatif lan, oubyen se yon bagay ki gen yon rapò sosyal. Sa fè, mwen ta renmen tout moun la eseye konprann sa m ap pale ansanm avèk ou la, paske nou ta renmen pou vi w debloke, ou ka rete ou pa janm jwenn travay nou di w, ou ka rete ou wè pitit ou ap pede malad, ou ka rete ou wè w gon vant fè mal, ou ka rete w gon tèt fè mal ki pa janm pase, ou ka rete w gon doulè, oubyen chak relasyon w antame li toujou koupe nan wout, ou ka rete tou. Ou pa ka pran legliz ou o serye, epi se yon bagay ou te fè depi 3, 4 an, ki gen yon rapò seksyèl, pandansetan ou priye anpil, pandansetan ou jene anpil, pandansetan ou gen anpil relasyon, epi anyen pa janm mache pou ou menm, epi ou pral konnen sa jodi a la, e menm pastè, apot, doktè, evanjelis yo k ap tande m la, dèzòm de Dye, dam misyonè, nou ta renmen ou pran sa n ap di w la o serye, paske menm anndan ministè. Nou ka gen 50 moun, nou pa ka gen 60 moun. Okontrè, n ap gen 20 moun, 30 moun, 10 moun, paske gen yon pwoblèm seksyalite ki ap pase anba anba, men gen yon pwoblèm seksyalite nan rèv moun yo k ap pase, epi kounye a la, legliz la pa ka pwogrese. E nou gen pou n pale tou pi devan de la masturbation féminine, de la masturbation masculine, e ke nou gen pou n pale de tout sa yo. E nou gen pou n pale sèks dans le cerveau. Epi ou pral konnen kòman pou sèvi Bondye, epi ou pran privilèj ou, paske jodi a gen anpil bagay nou pral montre w, petèt tou nan vajen, e l ap trè bon pou ou menm, a la glwa de Dye. Alò, mè byeneme, emisyon sa a li vrèman serye. Travay Bondye mete sou kè nou pou nou fè pou ou a li vrèman serye. Nou pa mande w lò ak dyaman, nou mande w pou pataje videyo yo, ou menm pou tande yo, pou al lapriyè pou lavi w chanje. E nou kwè tout moun ki dakò mache ak Bondye, lavi w pa ka pa chanje o non de Jezi. Alò nou di w ke le monde spirituel de la sexualité li genyen 3 aspè ladan. Premye aspè a nou di w se le monde spirituel positif de Dieu. Se le monde spirituel négatif de Satan. Se le monde social de l'homme. 3 aspè. Premye aspè a ki se le monde spirituel positif de Dieu, li genyen 3 M ladan. 3 M. Tande byen wi. Le monde spirituel positif de Dieu, li genyen 3 M ladan. Ban m repran l trè brèf pou chak moun k ap tande m la. M pa prese, mwen vle lespri w konekte avè m e pou Bondye mete yon lespri de disèneman nan ou menm, e pou Bondye mete yon lespri vivifyan nan ou menm, e pou Bondye konekte w espirityèlman ansanm avè m pou pawòl la travèse w, pou l fè efè sou lavi w, e pou w debloke. Menm si w marye, Sa pa vle di w pa nan pwoblèm seksyalite non. Paske m pral di w yon pawòl, si w marye, epi w pa t konfese peche seksyèl pase w yo, maryaj la pa padone peche, se lagras li leve. E si anndan maryaj la gen twonpri tou, gen pwoblèm. An nou tounen sou pwen ke n te ye an, e premye aspè a. Premye aspè a, se le monde spirituel positif de Dieu. Pou premye aspè a, mwen repete l ankò, mwen di, se le monde spirituel, se le monde spirituel positif de Dieu. Li gen 3 M ladan. Premye M spirituel mond Bondye a konnen, se la moralite. Dezyèm M, mond espirityèl Bondye a konnen, li apwouve, li dakò, li enstitiye, se le maryaj. Twazyèm M nan, se la matirite. Nou di w le mond espirityèl pozitif de Dye, li gen 3 gran M ladan. Premye M nan se la moralite. Dezyèm M nan se le maryaj. Twazyèm M nan se la matirite. Petèt gen anpil moun ki gen dwa al fè analiz entèlektyèl ladan, ban nou fè yon koreksyon pou ou menm pou w pi byen konprann li. Premye M nan se la moralite, dezyèm M nan se la matirite, twazyèm M nan se le maryaj. Moralite a, Li se yon verite dan la dwati. Li se yon sajès ki akonpanye dentèlijans ki pwal fè yon sèl k ap abite nan sèvo w, k ap abite nan zye w, k ap abite nan respirasyon espirityèl ou, k ap abite anndan bouch ou, bouch espirityèl ou e bouch natirèl ke Bondye ba ou a, k ap abite anndan zòrèy ou, ki a fè pati de 5 sans ke Bondye mete nan ou menm nan, ki a fè pati anndan ou, epi li pral ba ou yon bagay ki rele w kè pur. Ou wè m pa defini l menm jan lasyans defini l lan pou ou? Se sa fè l trè enpòtan pou w tande emisyon an. Nou pa pale w sa diksyonè Larousse di, sa Petit Robert di, men nou defini l nan kapasite espirityèl, moun ki espirityèl ke Bondye fè w konprann li, moun ki pa espirityèl ke Bondye mete yon motè de konpreyansyon anndan w pou w kapab disène l. Nou di w ke moralite sa ke n ap pale w la la, premye M de Dieu a, ki nan le monde spirituel positif de Dieu a, premye M nan nou pale w de moralite. Moralite a nou di w, se yon verite dans la droiture ki akonpanye de la sagesse anndan entèlijans ou, ki pral makonnen, ki pral fè yon sèl, ki pral ini yo ansanm, ki pral abite anndan ou, nan zye ou, paske zye ou pa ka gade nenpòt bagay. Humm. Ki pral abite anndan sèvo w, paske sèvo w pa ka panse, pa ka imajine nenpòt bagay. Paske n konnen la trichotomie de l'homme. Nan la trichotomie de l'homme ou va jwenn l'âme, l'esprit, le corps. Âme nan se panse w, depi panse w sal, se nanm ou ki sal, paske m pa ka fèk fin priye, m fèk fin chante yon kantik, epi aprè sa e nan chansonèt fransèz m pwale, e nan madan papa oubyen rabòday m pwale. Fòk panse w li pwòp, ki se nanm ou, e sa fè m pale w de moralite a. Fòk bouch ou pa repete nenpòt bagay si w se moun Bondye. Fò zòrèy ou pa tande nenpòt bagay si w se moun Bondye. Sa fè m fè jès yo pou ou aswè a, pou w kapab konekte ansanm avè m a la glwa de Dye. Epi, lè tout fè pati de 5 sans ou, lè tout fè pati de anndan ou, yo vin aplike sou kò fizik ou, epi yo aplike anndan ou, ebyen Labib di w, w a vin gen yon kè ki pur. M ap pwouve l wi. David c'était un homme de Dieu. Et la parole de Dieu dit, li trouve David selon kè l. Men David pa t gen yon mati, yon kapasite de rezistans, de moralite anndan l. Paske David annik rete yon bon maten, peyi l an gè, li leve, li ale sou balkon l, l ap flannen, epi zye l pa t gen moralite ladan, zye l pral wè Batcheba ap benyen toutouni. Epi zye a di, piske m pa moral, ban m konvenk panse a, ki se nanm nan, e m ap konvenk entèlijans lan, ki se lespri a, epi m pral fè kò fizik la, li fon manifestasyon pou al fè dè choz kontrè a la pawòl de Dye. Epi lè David pral moral, Labib di w. Lè David pral serye, Labib di w. David pral pran sak li, li pral lamante devan Bondye. Lè l fin lamante devan Bondye, epi li pral di nan Sòm 51, Bondye, se ou ban m yon kè ki pi. Yon kè ki pi, e ke Seyè, m vle moralite a, li aji anndan m. Premye M anndan mond espirityèl pozitif de Dye a, ou bezwen pou genyen la moralite. La moralite sa, li dwe fè pati de sibkonsyan ou. Moralite sa, li fè pati de enkonsyans ou. E la moralite sa, li dwe fè pati de konsyans ou. Kèlkeswa ou sòti nan sibkonsyan ou, ou tonbe nan enkonsyan, kèlkeswa ou sòti de enkonsyan, ou tonbe nan sibkonsyan, moralite a dwe viv anndan ou. Epi, lè l fin viv anndan ou, w ap di menm jan ak David nan Sòm 18 vèsè 2, Je t'aime, ô Éternel, ma force. An dote tèm, dèske w fè m moral. Se Bondye ki ka fè moun moral. Gwo kostim pa ka fè moun moral. Gwo lajan pa ka fè moun moral. 6 kanè bank pa ka fè moun moral. Gen 18 machin pa ka fè moun moral. Gen kay pa ka fè moun moral. Kèlkeswa pozisyon pa ka fè moun moral. Li sèlman bezwen ke la prezans de Dye ki pou fè w moral, paske konesans pa fè moun moral. Alò, mè byeneme, nan Sòm 51 vèsè 6, David pa di Bondye, Mwen vle yon moun ki moral, m ap mande w pou ban mwen yon kè ki pur. Dezyèm M nan ki se la matirite. Matirite a, nou p ap defini l ankò menm jan lòt tout moun ye. Matirite a, se lefèt ke m konnen m se lòm, mwen limite, Mwen dakò pou m mache avèk Letènèl dèzame ki fè pati de letènite paske l est etènèl. Mwen dakò pou m vin yon elèv o pye di mèt, pou m obeyi totalman a la pawòl enspire de Dye, pou m rekonèt mwen se yon elèv k ap aprann nan men pwofesè a ki se Sentespri de Dye, ki abite anndan m. Epi lè sa a, mwen pwal di m s on moun ki genyen matirite, paske nan Lik chapitre 6 vèsè 40, li di le disciple n'est pas plus que le maître, que son maître, mais tout disciple accompli sera comme son maître. Matirite a pral fè m konnen ke, piske m antre anndan levanjil la, mwen dwe kòmanse nan etap premye pou m rive nan etap tèminal. Etap tèminal la kisa l ye? Se lè Bondye fin fasone w. Se lè w fin pran fòs ou sou peche. Se lè w ap goumen kont peche. Se lè Satan pa gen pouvwa sou ou menm. Ou wè kote m al avè w pou m rive nan afè seksyalite avè w, m ap desann toujou wi. Epi w pral pran Bondye oserye. Epi matirite w fè w konnen ke ou pa ka chwazi fanm nan levanjil san Bondye. Ou pa ka chwazi gason nan levanjil san Bondye. E m pa di yon pawòl ki fò la, gen anpil moun ki ka fache. M pa kwè Bondye ka rele w nan levanjil, ou fèk konvèti, ou poko menm batize, ou poko menm konn Bondye. Pou Bondye ta ba w revelasyon, se yon fanm li ba ou, oubyen se yon gason l ba ou. E nanm ou poko fin kite chanalite a. E lespri w ki poko fin kite chanalite a. E kò fizik ou k ap benyen nan imoralite a. Se gwo bagay wi m di w la men byeneme. Pran sa oserye wi. Alò bezwen matirite dabò nan levanjil. E ou pa ka kite nenpòt lidè enpoze w lèmen. Lidè ki pou enpoze w lèmen, se sa Labib di, celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Se moun sa yo ki ka enpoze w lèmen. Paske gen pastè, yo pase tout vi yo ap fè mastibasyon, epi moun sa pral enpoze w lèmen. Gen pastè, jodi a la, annik konvèti demen si Dye vle l pastè, oubyen l yon evanjelis la, ou tande yo mache monte desann, yo pa pran sentsèn, epi kounye a moun sa l pral enpoze w lèmen, epi vi seksyèl ou an danje deja, ou gentan pase de twa kat nèg deja. Twazyèm nan, ki se le maryaj. Ou pa ka antre nan rapò seksyèl si ou pa marye. Ta men nou sezi sa. Les choses anciennes sont passées. Sa w viv seksyèlman, sa w viv lè w potko nan Bondye, sa w viv lè w te anndan legliz men w potko anndan Bondye, w potko pratike levanjil la, li vin diferan de sa mèt la vle w ye jodi a la. Alò si w vle pratike sa kounya la, ou gen le chwa pou al lapriyè, pou w lamante devan Bondye, pou l ba w rezistans, pou l met yon kadna pou ou menm atou, epi l ap kenbe kle a. Epi lè w nan levanjil tou ou pa ka fè zanmi radotè. Lè w nan levanjil tou ou pa ka konekte avèk tout moun, ou pa ka nan griyen dan, ou dwe gen yon karaktè, lè pou ri w ri, lè pou move w move, paske moun ki okipe ak Bondye, yo pa ka radotè, yo pa ka zanmi ak radotè. Epi pou jiskaske Bondye konfime w moun li ba ou a. E ou menm ou pral mande l pou l afime w li a la manyè de Jedeyon. Epi ou pral fè yon chwa. Epi w ap antre dan le lyen di maryaj pou vi seksyèl ou kapab genyen yon oryantasyon ladan. Paske Bondye vle pou nou reyisi, pou nou reyisi si latè. E si ou pa gon senbòl reyisit si latè, ou riske pèdi syèl ou. Gwo bagay m ap di la wi aswè a la. Gwo gwo koze m ap pale avè w aswè a la wi. Paske fanm k ap tande m la yo, ou menm ki gen madanm ou menm ki gen fiyanse, m ta renmen w fè videyo sa pase la pou sa m pral di la pou fè yo tande li. Vajen yon fi, se yon tanp ke l ye. Yon tanp, Li dwe genyen le parvis, le lieu saint et le lieu très saint. Mwen di w vajen yon fi, yon vajen yon fi, li se yon tanp, pa tanp kòmsi nou fè avèk blòk yo, men li se yon tanp dadorasyon pou Leseyè. Anndan tanp sa a, w ap jwenn le pavi, le lye sen, le lye trè sen. Ban m desann nan orijin nan pou lafam ka konprann. Anndan vajen fi an, w ap jwenn yon tanp. Anndan tanp lan, w ap jwenn le lye, le pavi, le lye sen, le lye trè sen. Pa egzanp, tanp Salomon te konstwi anviwon 40 an, w ap jwenn le pavi. Le pavi, pa egzanp, se moun ki pa twò a wo nivo k rete deyò nan lakou tanp lan. Moun ki alawotè, sakrifikatè, lòt moun, yo anndan le lye sen an. Men le lye trè sen an, se souveren sakrifikatè a ki pou antre ladan. E l pa ka rantre nenpòt ki jan, nenpòt lè, men l dwe rantre chak ane. Anndan vajen fi a, ou pral jwenn le gran lèv, le peti lèv e le lye de la penetrasyon. Vajen fi an, li gen de espas ladan. Yon espas pou l pipi, Yon espas pou l resevwa, lieu de la pénétration. Espas pou l pipi an, li pa gen rapò pou l resevwa souveren sakrifikatè a ladan. Wè, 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 mond espirityèl Bondye a pa jwe. Alò, medam k ap tande m la, ou pa gen yon vajen pou bay vakabon. Si w fè eksperyans lòt sakrifikatè te antre ladan, ou dwe stope yo kounya la. Sa fè w dwe stope yo paske ou gen yon tanp anndan w ki pou adore Leseyè. Li bezwen sèlman yon souveren sakrifikatè. Li bezwen yon souveren sakrifikatè ki a lonètete, yon souveren sakrifikatè kote tout moun bay ochan, e ke la glwa de Dye apwouve li, epi latè dakò li, epi pou l vin mari w. Ou pa gen pou w vann ankò. Pito w mouri san marye, men w pa rive tanp lan. Paske tanp lan se lye dadorasyon Letènèl li ye. Si w pa konprann, vajen an se lye adorasyon Leseyè li ye. M p ap ka fin dekrive tout pou ou youn apre lòt. Men m di w, vajen an gen yon grand enpòtans pou la glwa de Dye. Li gen le gran lèv, po anlè a, li gen le peti lèv et le lieu de la pénétration. Le lieu de la pénétration, li bezwen sèlman yon souveren sakrifikatè. E w ap wè nan tanp Salomon an te genyen le parvis, le lieu saint, le lieu très saint. Moun ki espirityèl yo ap konprann sa m ap dekòtike la aswè a pou m di w pa ka ba fè sèks a nenpòt moun. Paske, paske, e pa, e, si w pa a la otè pou sakrifikatè a antre, l ap mouri. Paske Labib di depi souveren sakrifikatè a antre anndan lye trè sen an, li pa a la otè, li mouri anndan tanp lan. Kounye a la, mè byeneme, lè w kite nenpòt souveren sakrifikatè rantre anndan tanp lan, dizan, kenzan de sela, ou pa lè w gen kis nan ovè, paske se echèk pase a ki vin fè sa. Ou ka fè kansè de matris, sitou si matris ou ba, m pap gentan defini tout bagay sa yo. Epi 10, 15, 20, 30 an, ou al peye sa. Epi yon bagay ou fè depi a 18 an, 17 an, 16 an, ou 20 an, epi kounye a 30 an, ou gen pwoblèm. Gen yon moun ki di la, ou pa yon grap kenèp, ou pa ka pede bay goute bagay la. Epi ou pral peye konsekans lan. Paske le salaire du péché c'est la mort. Lanmò a pa vini sèlman mouri espirityèlman, lanmò a pa vini mouri sèlman fizikman, lanmò a pa vini sèlman mouri etènèlman. Men jan eta vajen w te ye a, ou bay twòp vakabon, ou bay twòp delenkan, ou bay twòp moun ki pa t moun Bondye jwe ladan, anndan tanp lan, ou pwofane tanp lan, piske w pwofane tanp lan, gon lanmò k antre ladan. Lanmò a ki sa l ye? S on kis, ou tande w fibwòm, penpòt jan lasyans defini l, lamedsin, paske lamedsin s on disiplin li ye, l pa yon syans. Ou al fè kansè de matris, gon ansanm de doulè, vajen w pral bay pwoblèm, enfeksyon. Se paske ou te kite nenpòt souveren sakrifikatè jwe ladan. M di w anpil la. Si w pran levanjil o serye la, e pa mwen non, m kòmanse avèk nou la a pou nou pran levanjil o serye. E souveren sakrifikatè sa, on sèl kle ou gen, kle a se pou sèlman tanp lan li ye, li pa ka ap ouvri plizyè tanp. Non, nou konprann sa m ap pale avèk nou an. Alò, le lieu de la pénétration an, fò nou fè anpil vijilans avèk sa. Paske li sen. Le lieu très saint. M pap gentan defini ovil yo pou nou sou le plan spirityèl. M pap gentan defini anpil lòt bagay pou nou men pou m di nou, alò, pran sa o serye nan ti detay nou ba ou a, a la glwa de Dye. Alò, si w pran le mond seksyèl la, yon bagay ki vag li ye, ou lage w nan pòno, ou lage w nan yon ansanm danbyans, avèk grenn kle w genyen an gason an, ou panse kle sa a, pase ou wè l ouvri tout pòt la, ou panse se pa maladi espirityèl w ap antre anndan w? Wi, w ap antre maladi espirityèl anndan w. Alò, le syèl mete sou kè m pou m fè emisyon sa avè w. E ou menm k ap tande la di m pou m fè emisyon sa avè w, se paske l vle vi w reyisi pou al konfese sou la seksyalite. Se pou ou menm le syèl voye. E sou tout kontak ou, li mande pou al pataje sa yo. Apot, pwofèt, evanjelis, pastè e doktè, bishòp, èldè, kèlswa non w genyen an, dam misyonè, si nou gen matirite espirityèl nan lavi nou, an nou pale avèk pèp la pou nou montre yo kijan pou yo sèvi Bondye. Paske ou ka vivan men gon pati nan kò w ki mouri. Paske w ap wè, pou Jezi fèt, se vre gon dimansyon pwofetik ki eklate, men Mari sòti nan la fami de David, se vre, men Mari pa ka viv, oubyen pa t ka viv evenman sa a, si l pa t vyèj, paske se yon tanp tou nèf pou Jezi pase pou l te sòti. Hum! Se yon tanp tou nèf, men tanp la te dwe gentan gen yon souveren sakrifikatè, men souveren sakrifikatè a potko genyen legalizasyon pou l te gentan fè sèvis anndan tanp lan, fòk Jezi te gentan fèt pou l pase anndan tanp lan anvan souveren sakrifikatè yo rele Jozèf la ta pral fè lòt travay ladan. Bon, nou kite sa, an nou antre nan dezyèm nan. Nou pale w jodi a la, nan tèm nan ki di kisa Labib di sou zafè fè sèks la. Nou te wè plizyè bagay, ou ka al gade sou paj nou aprè lòt emisyon yè la. Dezyèm pati an, nou di w, nou pale w de lemonn spirityèl de la sexualité ki gen 3 aspè ladan. Premye aspè a, se le monde spirituel positif de Dieu. Dezyèm aspè a, se le monde spirituel positif négatif. Se le monde spirituel négatif de Satan. Twazyèm nan, se le monde social de l'homme. E nou di w tou lè 2 mond sa yo pral jwe nan twazyèm mond lan. Sa depan de moun ki gen volonte l ka fè chwa. Ta renmen nou alèz ansanm avèk mwen la. Nou di w nan le monde spirituel positif de Dieu, li gen 3 M ke li prevwa pou nou menm. Oubyen l te dakò, oubyen l deside pou nou menm. Premye M nan se la moralité, dezyèm M nan se la maturite, e twazyèm M nan se maryaj. Mentnan, dezyèm M nan, se le mond spirityèl negatif de Satan. Li menm tou, li imite ladministrasyon de Dye. Men nan imitasyon ladministrasyon de Dye a, li fè l kontrè a la pawòl de Dye pou l ka mennen plis moun nan lanfè. Le mond spirityèl negatif de Satan genyen 3 A. Bondye genyen 3 M, Satan genyen 3 A. Premye A a, se adiltè. Dezyèm A a, se avilisman. Twazyèm A a, se avòteman. Nou di w le monde spirituel négatif de Satan, li gen 3 A. Premye A a, se adiltè. Dezyèm A a, se avilisman. Twazyèm A a, se avòteman. Gen moun ki va di, bon, piske m pa marye, m alèz pou m fè sèks. Non, se enpidisite, pi devan n ap wè sa. Sou enpidisite. Premye A se adiltè. Adiltè se le fèt ke ou fè yon maryaj antre 2 pèsòn, ke ou gen yon legalizasyon espirityèl e yon legalizasyon etatik sosyal ki ba w manda pou kapab mennen moun ki bò kote w la, ki se kòt ou a, Epi ou gen posibilite chak moman pou w kapab fè sèvis nan tanp lan pou w adore le Seyè. Paske lè w ap adore, gon kote ou rive, ou rive nan fim nan, ou ranpli. Ou konn sa m ap pale w la byen. Epi yn fwa ke ou kite tanp lan, san pèmisyon espirityèl, sosyal, etatik ki etabli yo, ou leve ou ale nan yon lòt tanp, oubyen ou ale nan yon lòt vajen, ou komèt adiltè. Wè m defini yo yon lòt fason pou ou menm. Adiltè sa, li se yon vyolasyon espirityèl kòm yon souveren sakrifikatè, o zye de Dye ki ba w manda pou fonksyone nan yon tanp jiskaske lamò vou separe, epi ou pral pran le plezi pou kite tanp pa w la pou fè sèvis adorasyon ladan, pou al fè yon lòt sèvis yon lòt kote. Sa rele adiltè. Se sa Satan vle w fè, adiltè. Kounye a si w pa marye, w ap jwenn fònikasyon, w ap jwenn li nan enpidisite. Pase, ou pa ka fidèl, yo pa wen w, yo pa nome w, yo pa t ba w mikwo epi w monte yon chè w al chante. Sa pa egziste. P ap janm gon moun ki gon ki gon yon legliz l ap dirije, li pa konnen w sòti kote w sòti, w monte chè w pran mikwo w, ou chante, w preche, w dirije, epi w pa di l anyen. Pa ap janm gon moun ki dakò l konsa. Enben se de menm tou, si w wè yon moun p ap ka dakò l ni nan biznis, ni nan yon ansanm de bagay, enben w pa ka alèz nan figi Bondye konsa, epi w dezabiye, ou antre nan tanp lan, w ranpli, w fè sa w vle, epi ou di amèn w al lakay ou, e ou santi w fyè, ou jènjan oubyen w jènjàn. Alò, dezyèm bagay la son avilisman. Poukisa m di avilisman? Ou ka pa avili devan zye lemond. Ou ka pa avili devan zye sosyete a. Men dan lemond espirityèl, ni de Satan ki fè w fè l la, ni devan zye Bondye k konte sou ou menm nan, ou avili e devan zye patenè sa. Ou avili. Yon sèl mwayen pou yo konnen tanp lan. Se yon legalizasyon pou k fè sa. Tout patenè k antre nan tanp lan, kit tanp lan te bon, kit li pa t bon, patenè ap oblije fè zèl yon lòt kote paske si w te serye, ou pa ta ka kite l antre nan tanp lan byen fasil konsa. Medam avè nou m ap pale la, nou dwe konprann pawòl la la. Yon lè m pa ka lage tout bagay sou Facebook. Mwen di w, vajen w genyen oubyen tanp ou genyen an, ou pa ka bay li kòm yon tap-tap, kòm yon jwèt. Ou dwe konsève l jiskaske souveren sakrifikatè a, yo wen l pou sa. Ou li marye avè w pou sa. Paske tout souveren sakrifikatè ki antre nan pavi a, l antre nan lye sen an, l antre nan le lye trè sen an, l antre nan vajen an, nan gran lèv lan, le peti lèv la, le lye de la penetrasyon, l fè sa l vle ladan, li pa pran w pou anyen. Alò, tout mesye ki gen kle yo, ki pran lari, mete l anndan pantalon epi zipe l. M konnen nou pa p renmen mo sa wi. Men gon eksperyans ou fè ak Bondye fò avili peche. Moun ou te ye yè, ou gen dwa pa t ka di l jodi a, men jodi a si w ka di l, se yon responsabilite l ye. Alò degaje nou, pran responsabilite nou, pou nou avanse avèk le Seyè, pou nou fè yon bagay ki dwat, paske nan adiltè gen lanmò. Gen fi k pral manje w ka ongan e pa vin di m w ap rele anmwey Jezi Jezi l ap kite yo manje w paske l pa t voye w pran kle moun yo pou met anndan tanp ou a. Avilisman, mond espirityèl la ap avili w, Satan ap akize w, zanj yo ap wè l, w ap mache toutouni. Èske w konprann? Epi w ap fini pa ranje kò w. E twazyèm pwen an se avòteman. Hum. Avòteman an, li gen de bagay ladan. Premye a, menm si e pa nan moman ovilasyon ou fè sèks la, spirityèlman dans le monde invisible, ou ansent menm avan yon segond, ou fè pitit la menm aprè yon segond. Ou avòte spirityèlman. Sa fè pafwa ou ka nan tanp Bondye w ap adore ou santi yon sèl vant fè mal pran w. Bebe espirityèl la ba w kout pwen l di ou mechan, pa vin ranpli la ma sè, pa vin ranpli la eehh! Pa vin ranpli la. Gen son anvi adore la, baw! Kòm jenn gason gon tèt fè mal. Li di kle sa te vomi yon bagay, pa vin ranpli la paske ou pa nan kondisyon pou sa. Ou avòte spirityèlman. E sa ka rive legliz te gen anpil konsiderasyon pou ou menm, legliz te konte sou ou menm, epi fizikman sa ka rive ou ansent. E sa m ap di w la, m fè anpil rechèch, menm entènasyonal, m pale anpil medsen, pou m ka konnen yon ansanm de bagay, majorite moun ki fè avòteman, se moun ki anndan legliz. Paske yo te konnen yo pa gen mennaj, yo pa gen mari, yo sen. Jip yo ba pla pye yo, kòsaj yo rive jis nan tèt cheve yo. Gason menm e kostim sèlman yo mete. Menm pou y al achte yon bagay nan yon makèt, e kostim yo mete tèlman yo sen. Epi pou yo gade se yo menm ki fè yon bagay konsa, yo oblije fè yon wout kwochi avè l. Epi yo di doktè a rale zam ou touye bebe sa pou mwen. Epi jete l. Konnen gen anpil pastè k ap tande m la, gen anpil apot k ap tande m la, gen anpil gran òm de Dye la, kòm dè Ayisyen atravè lemond k ap tande m la, konnen w gen yon konfesyon pou fè ak Bondye. Gen anpil sèvitè la a k ap ouvri kò yo. Nou bliye pase nou. Nou ko korije seksyèlman sa yo ak Bondye. Krim sa nou fè yo, nou ko korije yo. Aksyon sa nou fè yo, nou ko korije yo. Paske w konnen depi verite ap pale, yo p ap pataje li, yo p ap E lojik yo pral fè. Alò men byeneme, se pou pran anpil prekosyon avèk sa. Alò, tou de mond sa yo, pral jwe nan mond sosyal la. E demen se vin ba moto mond sosyal la, li prezante w plizyè tip de vajen. Anviwon 7 a 9 tip de vajen. E nou pral montre w plizyè petèt tip de peni tou, mond sosyal la reprezante yo. Paske w konnen mond sosyal la gen anpil entèlektyèl, gen anpil save, epi yo fè alyans avèk dyab, epi y ap eksplike w. Wi, se byen pou yo defini yo a nou menm. Y ap esplike w anpil bagay, reyalite, epi pou yo al pale w de pwen G, pou yo al pale w de pwen G, pou y al pale w de ògàn seksyèl, pou y al pale w èske fi an li tout yon ansanm de bagay, bon, tèt chaje. Epi kounye la, moun fin fou. Gen menm di w, pou w ka alèz, se pònografi pou gade. Pou w ka alèz, se sèks pou fè maten, midi, swa. E m konnen sèl moun ki ka fè moun alèz, se la prezans de Dye. Jou pa gen prezans de Dye, ou lèd. Paske m a gentan esplike w klitoris lan sa l ye. Paske sa k sòti an se ti dènye pwen an pa rapò avèk manman penba k sòti depi anba vant ou, de sou kote kwis ou yo pou w ale desann. M a gentan esplike nou tout bagay sa yo, espirityèlman kisa sa yo vle di, epi pou w kapab aranje w, pou pa kite sakrifikatè a fè sa l vle nan tanp lan, si se pa moman pa l li ye. Alò nou ankouraje chak moun k ap tande nou la, pou nou di w ou gon chans ankò, chans ou genyen nan ane 2020 sa, Bondye ba w posibilite pou w ka jwenn yon sèvitè ki oblije riske vi l. Paske gen moun ki pa di sa pa pastè, gen moun ki pa di tout kalite pawòl, poukisa, paske yo pa dakò moun chanje moun. Sa fè anndan ministè mwen menm, mwen preche moun yo yon levanjil toutouni pou mwen se anndan yo te ka chanje, paske nou gen yon randevou o dènye lye pou n al adore nan syèl la. Si yon moun nan ministè m li pa chanje, menm sanwont pa bezwen l. Paske m pa di w gon dezòd. Lè w lage kò w nan plasaj ou pa kwè nan maryaj. Se yon dezòd li ye. Konkibinaj. Lè w lage kò w nan dezòd lachè. Ou echwe! Jis kilè w ap sòti ladan? Dènye jwèt la, dènye sous la. Se bon nèg a tèlman jwenn li, li fè pitit, li banbile, li vin pa pran pou anyen, kounye a si w ranse nan kay la, l ba w kalòt. E ou pa ka kite kay la, ou pa monte, ou pa desann, ou echwe. Pase lè dyab mare w, li pa fè w pran moun serye. Li fè w pran ajan di dyab k ap mennen w nan syèl. E k ap mennen w nan lanfè, menm nan syèl ou pa prale. Epi l fin bat ou, kòm yon esklav, apre sa l pral kouche w. Li pa pran w pou anyen non. Se zèv lemond wi sa ye. Lesyèl di m gon moun la. Gon konsyans ou dwe pran wi. Gon moun m ap pale avè w la, pye w dwe fèmen wi. Gon jèn gason m ap pale avè w la. Ou dwe pran pozisyon pou w mache dwat wi ak Bondye. Alò, frè m, sè m k ap tande m la, li trè enpòtan pou w sonje sa. N ap gen yon twazyèm pati demen nan emisyon an. Sa pou w sonje a, gen yon mond yo rele mond spirityèl de la seksyalite. Swa mond spirityèl de la seksyalite sa, li konekte ak Bondye. Swa mond spirityèl de la seksyalite sa, li konekte ak Satan. Epi twazyèm aspè a, se le mond sosyal de lòm. Kote lòm pral pran sèks yo, yo pral fè sa yo vle. Pou al kay doktè, Bondye konnen se gason w ye, pou retire peni pou met vajen ladan, pou retire vajen pou met peni ladan. Gen fanm k ap mache wè yo gen 2 tete men yo pa yon afafi, oubyen se yon afafi, anba yo se peni k ladan. Kounye an ki pastè yo pa fè travay yo, y ap goumen pou pozisyon, y ap goumen pou tit, youn ap manje lòt nan zòn yo pou legliz, e sitou nan mond entènasyonal la la, men byeneme, Ayiti pi bon ke anpil legliz m wè nan mond lan la wi. Gen kote depi w fè yon legliz sèlman pou preche verite men ou men lanmò. Mwen menm sa map pase la nan kominote entènasyonal la la. Paske nèg yo pa renmen verite, yo pa dakò moun ap vin eklere je pèp non. Paske se pou lajan yap goumen, se pou yon vi miyò yap goumen, yo pap goumen pou syèl, yo pap goumen pou santifikasyon. Alò m vin pale ansanm avèk ou kap tande m la, jèn fi, jèn gason, adilt, pèsonaj, kèlkeswa kategori ou ye kap tande m la. Lesyèl di m m pale avè w di pou w kapab fè yon levanjil di pou w al nan syèl. Paske ou pa gen pou vann. Gen moun ki al nan kafe. Yo vann li. Men gen moun ki pa janm al nan kafe tou yo vann li. Paske gon slogan ki vini no money, no love. Alò mè byeneme, nou di avèk chak moun ki la, Se pou kenbe fidelite w avèk Bondye paske nou gen yon priyè la nou pral fè ak kèk moun. E lè m fini avèk emisyon sa, nou pral fè yon emisyon pwofetik. Kote Bondye di nou l pral idantifye nou moun ki malad lakay yo. Atravè lemond, l ap idantifye nou non moun yo, l ap idantifye nou, l ap lokalize nou moun yo pou nou priye avèk yo, pou nou pale avèk yo. Alò, n ap mande w kontinye kite kesyon pou nou, kòmante pou nou menm, bay avi pa w, epi ou pral jwenn videyo sa aprè sou YouTube. Nan kèlke minit ankò ou pral jwenn li sou YouTube, men sou YouTube la w ap klike chanèl la se Eglise de Dieu de la Compassion ke n ap travay pou nou mete l atravè lemond e trè byento la ankò l ap an Ayiti, l ap plizyè lòt kote men n ap kòmanse avèk li nan Wanament, n ap kòmanse ankò nan Fò Libète anvan nou retounen Pòtoprens pou nou antre Okap, n ap anpil kote ansanm avèk li e pou nou kapab enstitiye ministè sa a. Pou nou kapab travay pou la glwa de Dye. Alò, ou menm k ap tande m la kòm jèn gason, kòm jèn fi, kòm mesye marye, kòm madan marye, pran sèks ou oserye. Pran pati entim ou oserye. Vajen ou se yon tanp li ye. Nou sot di ou sa. Peni ou se yon kle pou ouvri tanp lan pou antre nan le lye trè sen an. Li trè enpòtan pou mwen menm ansanm avèk ou, pou nou al konfese seksyèl pase nou yo. Pou al lamante sou vi seksyèl pase ou yo. Paske m pral di yon pawòl ki fò. Jou w delivre anba seksyalite, pòno pa ka fè efè sou ou, se ou pou k fè efè sou li menm. Alò nou ankouraje w la pou nou di w mèsi. E kote w ye lakay ou an nou pral priye ansanm avèk ou. Pou le syèl fè w gras paske nou pap rete twòp pou nou gen yon lòt emisyon demen si Dye ve pou nou prezante w sou ansanm de lòt bagay. Nou ap mande w bese tèt ou pou nou priye avè w. Etènèl Dye tout pwisan, enkwayab, envizib, imòtèl. Se ou menm Bondye dan le Sòm 68 ou di nou ton Dieu ordonne que tu sois puissant, affermis ô Dieu ce que tu as fait pour nous. Nou vin kote w Bondye nan prezans ou Seyè pou nou di w mèsi pou emisyon sa a. E n ap mande w tanpri Bondye chak grenn moun ki touche nan lavi yo, ki aksepte pawòl sa rantre lakay yo, ke yo kapab chanje pase yo Seyè, ke yo kapab chanje mal yo an byen pou yo menm. Ke chak moun Bondye gen yon feblès Bondye sou lavi yo, yon feblès fizik, yon feblès espirityèl Seyè dan la seksyalite. O non de Jezi se pou ba yo viktwa Seyè sou Danmbala. O non de Jezi se pou ba yo viktwa Seyè sou Agwe. O non de Jezi se pou ba yo viktwa Seyè sou Èzili. O non de Jezi se pou ba yo viktwa Seyè sou òm e fanm de nwi. Nan mande tanpri Seyè libere yo pa le san de Jezi. Nou pèsiste ankò pou nou di libere yo pa le san de Jezi. Ke yon moun ki manke ranpli pou yo ranpli la. Ke yon moun ki pa gen fòs nan dòmi pou gen fòs nan dòmi. Yon moun ki pa gen fòs sou la mastibasyon, se pou yo gen fòs sou li menm. Yon moun ki pa gen fòs Bondye, alelouya, anndan sistèm pozitif ou an Bondye, se pou desann pou ba kapab ba yo fòs Bondye. Nan yon moun k ap aji tankou timoun anndan levanjil la, ba yo matirite Bondye pou yo ka vin granmoun. Nan non tanpri Seyè, kondwi yo jiskobou. Nan non tanpri Seyè, Transfòme nanm yo pa le san de Jezi. Libere yo Seyè. Gen moun Bondye yo ta dwe fè ministè, men gon fòs ki kenbe yo nan mond lan se fòs seksyalite. Yo an reta nan apèl yo Seyè. Nan non tanpri Bondye, kenbe men yo. Libere yo. O non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Se pou libere, se pou libere. O non de Jezi. Se pou libere de tout fòs seksyèl ki kenbe w an kaptivite. O non de Jezi. Amen. Demen si Dye ve, nou pral pale sou la masturbation féminine, masturbation masculine, e nou pral site kèk non espri ki atache avèk yo. Kote yo jwenn feblès nan ou menm, ki fè y ap kouche w nan dòmi, ki fè yo fè sa yo vle. Alò, silvouplè, demen si n va reponn lòt kesyon yo, kite kesyon pou nou menm. Nou gen yon sè Manouchka Frédéric ki te poze nou kesyon yè swa. Non, si w pa marye, ou pa ka fè sèks. Ma sè, se marye pou marye a la glwa de Dye. Nou genyen sè Venite Mondésir ki te poze nou kesyon tou. W ap jwenn li nan Ebre chapitre 3, le verset 4. Mèsi avèk tout fanatik nou yo. Mèsi avèk tout pitit Bondye yo. Mèsi avèk moun ki vle fè levanjil. Demen si Dye vle nan menm lè a ankò, nou va branche. E talè n ap jwenn li sou YouTube, a la glwa de Dye. Ede nou pataje, abòne avèk chanèl YouTube la, pataje sou Facebook pou nou menm avèk lòt zanmi yo. Rete avèk lapè Bondye. Nou renmen w. Love you. Bondye beni w. Mèsi anpil.